Yon salitasyon espesyal pou chak grenn moun ki pral gade e tande videyo sa. Espesyalman abòne nou yo. Sila yo k ap ede nou avanse ansanm avèk chanèl la. Mwen kwè Bondye nan amou li p ap manke beni nou. Ebyen zanmi mwen yo, mwen pote videyo sa pou nou jodi an. Mwen vin pale de peyi m ki se Ayiti. Imaj sa yo ke n ap gade la, se pa imaj lakay nou. Se pa imaj peyi nou. Mwen pa di se bèl yo bèl non. Ki fè lakay nou pa ta ka gen yon imaj konsa non. Men pa rapò jan ke peyi nou vin ye jounen jodi an, Ayiti prèske tounen Somali, Yemen, Afganistan, Irak. Tèlman politisyen medyòk nou yo, politisyen malatchong yo mete Ayiti nan yon eta san parèy. Peyi a fini, peyi a sal, li san sekirite. Sa vin pèmèt jounen jodi an, lè nou wè lòt peyi pa moun, kè nou oblije sote. Mwen menm antanke yon Ayisyen, mwen pran tout tan m, mwen pran tout san m pou m gade eta peyi Ayiti. Pafwa mwen konn tèlman santi m tris, fon kè m konn bouche. Mwen santi m pa ka manje. Tèlman mwen dezole pou jan mwen wè Ayiti pwale. Ayiti, yon peyi ki te si bèl, yon bèl peyi Bondye te ba nou. Nou tèlman pa gen sa yo rele konsyans. Ebyen jounen jodi a, gade nan eta nou mete peyi nou an. Nou tèlman mechan, nou tèlman kriminèl. Gade sa nou fè Ayiti. Sa k ta di sa? Sa k t ap di m se nan eta sa Ayiti t ap vin tonbe? E kisa ki ta pral di m tou se Ayiti ki t ap vin devni yon peyi konsa? Ayiti vin tounen yon kalòj demonyak. Twòp san vèse sou tè a. Twòp inosan gaspiye. Twòp entèlektyèl nou yo fini mal. Ayiti, menm pyebwa yo pè leve paske yo pa ka sipòte ankò. Sa k ap pase konsa mezanmi? Jiskitan, jiskilè Ayiti pral rale yon souf? Pyebwa yo pè pouse. Pyebwa yo pè pouse sou tè a paske yo koupe yo twòp. Pyebwa yo vin pè pouse paske yo koupe yo twòp. Menm lè y ap tiye moun, se menm jan tou y ap gaspiye pyebwa yo san rezon. Ayiti, pyebwa yo oblije pè pouse. Paske menm jan y ap fè krim sou moun nan peyi a, se menm jan osi yo fè krim sou pyebwa yo. Yo koupe yo san rezon. Si yo pa koupe yo pran yo bare lari, yo koupe yo boule yo, gaspiye yo. Sa vin pèmèt lapli pè tonbe nan peyi a. Sous dlo nou yo ap seche. Ayiti anba yon doulè atwòs. Pa konn kilè Ayiti pral rale yon souf. Wi, paske twòp san koule nan peyi a. Sous dlo yo pè kounya la, yo oblije ap sèch. Paske se san ki vin ranplase dlo nan peyi Ayiti. Tè a vin oblije pa ka bay dlo, paske se twòp san, li bwè twòp san. Ayiti, chak moun se yon kadav. Yon kadav modèn, wi. Yo pa gen sèkèy. Wi. Ayiti, chak moun se yon kadav modèn. Yo pa gen sèkèy pou yo. Men chak moun avèk yon dra. Yon dra lamizè anba bwa yo. Jou yo tonbe a, mare yo ladan l, si chen ak kochon ba yo tan. Si chen ak kochon ba yo tan, ba yo tan pou yo antere. Jenès peyi a fini. Gen ki al mouri nan wout pou antre Mestik, paske desten yo se rantre Etazini. Yo genlè panse se Etazini paradi a ye. Gen anpil tou k ap pase anpil mizè Brezil e k ap mouri osi. Gen anpil k ap soufri, k ap pase mizè Chili. Rès yo vin mouri e pran imilyasyon nan tè Repiblik Dominiken. Mwen santi m tris. Vrèman tris. M ap di mèsi avèk prezidan kriminèl yo. M ap di mèsi avèk senatè, depite, malatchong yo, pèp la te vote voye nan palman an. Men, jounen jodi a, yo fè vòt kont pèp la. Se tèt yo, se pòch yo yo wè. Men, sa gen pou l fini. M ap di mèsi osi avèk fo politisyen malatchong yo, jounen jodi a, ki boule peyi a, ki gaspiye peyi a, ki mete l nan eta sa. Yon jou, Bondye gen pou l di ase. Jou a pa lwen rive pou mechan yo jwenn santans yo. Mesye dam kriminèl yo, lavi nou kout anpil. Lavi nou pa long non. Men, m ap di nou sa, nou pa la pou letènite. Tout sa nou fè yo, yon jou, se li nou pral peye. N ap wè, gen anpil lòt peyi nan mond lan, gran peyi yo, yo gen lame, yo gen gwo zam pou pwoteje teritwa yo. Gen k voye fize nan lespas, yo mete satelit pou pran kontwòl. Men tè a, vrèman moun ki ka pran kontwòl li, se Jezi. Men pa kont, yo gen konesans, gen kèlke bagay, yo wè li. Syèl yo a, nenpòt bagay pa ka pase ladan l. Yo kontwole l. Yo itilize solèy la pou fè anpil bagay nan peyi yo. Yo itilize syèl la pou yo fè anpil bagay. Men, li diferan avèk lakay pa nou. Li nètman diferan. Lè n ap gade Ayiti, Ayisyen gen lè panse zonbi se yon satelit. Ayisyen gen lè panse zonbi se lame ki kapab voye je nan peyi a e pwoteje peyi yo a. Ayisyen gen lè panse zonbi se zam ki kapab repouse èlmi an si l toutfwa l ta tonbe sou nou. Men non, zonbi pa ka itil nou anyen tande zanmi m. Zonbi pa ka itil nou anyen. Pandanstan ke nou menm n ap fè vwayay pa astral, n ap fè vwayay nan mouchwa, sou bale, epi lòt peyi yo, yo menm, se avyon yo, yo mete nan espas la, anlè a, pou transpòte moun nan yon peyi al nan lòt peyi. Pandanstan nou menm n ap vwayaje nan mouchwa wouj, nan bale. Epi tou, lòt nasyon yo, yo menm, ap fè pwogrè, ap voye fize nan lespas, ap fè yon pakèt lòt bagay. Lè nou pran zonbi n ap mete yo nan jaden, nan pyebwa, nan tout sa ke nou posede, epi lòt nasyon yo menm ap prepare gwo lame pou pwoteje teritwa lakay yo. Zanmi m, M reyalize yon bagay. E nan sa nou kwè a, ki se dyab la, yo pap ka itil nou anyen non. Yo pap ka itil nou anyen. M ta swete nou chanje fizi nou depol. Panse yon lòt jan. Nou vrèman ap mal panse. Nou vrèman ap mal aji. Kounye a, nou pa fè jaden ankò. Tè nou yo rete ap gaspiye. Nou prefere ap enpòte manje ki sot nan peyi blan. Nou santi grenn diri ki sot nan peyi blan ap pi bon pou nou. Ebyen nou kite pil bèl tè nou yo ap gaspiye. Bèl zèb sa yo n ap gade la, bèl pyebwa sa yo, se pa lakay nou yo ye. Paske mechan kriminèl Ayiti p ap kite bèl pyebwa sa yo, bèl zèb sa yo nan peyi a non. Yo met dife ladan yo. Se pou yo demontre w ke yo p ap kite peyi a pwogrese menm. Pandansetan nou menm, n ap bay moun kout zonbi, n ap gaspiye lavi ti jèn nou yo ki te kapab ede peyi a demen. Ebyen, nan lòt peyi yo, lòt ti jèn yo ap aprann fè zam, y ap aprann fè bonb, misil. Malgre se pou kraze latè wi, men yo demontre w y ap avanse. Pa rapò ak zonbi a nou menm, nou gen konfyans ladan l lan, li nètman diferan. Pandansetan, nou menm, nou rete nan detwi lavi moun, yo menm y ap prepare entèlektyèl. Epi depi nou wè yon ti blan po wouj, lespri nou bat, nou etone. Nou pran teritwa nou yo, pou n fè krim, pou n fè mal, pou n fè baz kidnapin, pou nou mete moun. Men lòt peyi yo, menm zèb yo gen enpòtans, paske yo pran zèb yo, yo bay bèf manje. Yo pran zèb yo, yo prepare kote pou yo lage bèf yo, pou bèf yo manje. Men Ayiti, menm zèb la nou prèske pa wè lakay nou. Paske krim nou yo vin moute twò wo devan je Bondye. Peyi a sal, peyi a lèd, nou pa kiltive ankò, nou pa vle fè jaden, nou tout gon sèl bagay, se desann nan kapital Pòtoprens pou n al boule lajan n, pou n al pran plezi n, pou n al byen bwè, eskize m wi, byen bwè, byen manje. Zanmi m, n ap regrèt. Nou fin boule ti peyi nou an. Tout bèl kay nou te genyen yo, paske Ayiti se gang yo prepare la. Ebyen gang pran yo. Lari nou yo, nou gaspiye yo. Se kawotchou nou met nan lari a, se boule peyi a. Toutan, sa vin rann peyi nou an pa ka pwogrese. Nou pa ka fè siksè ankò. Nou pa sispèk nou fini, nou prèske soti sou fas tè a. Lari nou yo pa nan eta sa. Paske nou met kawotchou sou asfalt nou yo, nou fouye gwo tou nan lari a, nou boule l. Chak zòn, gang pran yo. Kounye a la, peyi a fini, li sal, li san sekirite. M ta swete nou bay peyi a yon chans. Zanmi m kòmante, pataje videyo a, ban m yon abone.